Bonjou, bonswa, byenveni sou Mimi Cooking Channel. Jodi a mwen antre lakay nou avèk yon resèt makawoni gratine. Pou fè makawoni gratine a, ou bezwen makawoni. M vle fè resèt la trè kout, m gentan bouyi makawoni an. Ou bezwen yon fas ki fèt avèk ground beef, ki se vyann moulen. Mwen pral fè bechamèl la kounya avèk tij, avèk yon ti farin, avèk lèt. Fè bechamèl la, nou bezwen lèt, nou bezwen bè, nou bezwen yon ti farin sèlman pou nou fè bechamèl la. Kounya mwen pral fè bechamèl la. Kounya nou pral fè bechamèl la pou nou fè makawoni an. Paske lè w ap fè makawoni, ou pa use mayonèz, paske mayonèz la pa ka ale anba fou a. Pwochèn videyo m ap fè pou nou, resèt m ap fè pou nou, m ap gen yon lèt, si w vle pou fè makawoni an san w pa mete mayonèz ladan l, ou ka itilize lèt sa. Men mwen menm m ap fè makawoni an, mwen pral prepare bechamèl mwen. Kounye a m ap montre nou kòman bechamèl la prepare. Sa se recho a, mwen ouvè l, m pa ouvè l sou gwo volim, epi mwen pran bè mwen. Sa e bè a, m ouvè l. Mwen pran yon moso bè, mwen mete nan chodyè a. Ok, kounya la, nou wè m te mete bè mwen, gentan fonn, men bè a fin fonn. Epi kounya pou m fè bechamèl la, m bezwen yon ti farin, epi m mete yon ti farin nan bè a. M pa mete l sou gwo dife, pou l ka fonn, pou l pa fè boul, pou bechamèl mwen an pa fè boul, ou wè sa m fè, men gade avè m byen, mwen fonn li, mwen fonn farin nan nèt. Sa se farin nan m fonn nan bè a. Ok, m fin fonn farin mwen nèt. M desann recho a, m pa kite recho a cho. Pase si recho a cho, bechamèl la, farin nan ap fè boul. Kounye a sa m fè, m ajoute lèt mwen nan bechamèl mwen. Men ni sa se bechamèl mwen m ap fè pou m al vide nan pou m fè avèk makawoni an. Men ni nou wè sa, sa se bechamèl mwen m ap fè la, m vide lèt mwen ladan l. Ok. Wè, men ni, men bechamèl mwen. Kounye a sa m fè, m ajoute tij la nan bechamèl la. Easy. W ap fè yon makawoni. M ap fè bechamèl mwen an, bechamèl mwen an gentan ap bouyi, ap bouyi sou lo, m pa mete gwo dife anba l pou l pa fè boul. Kounye a mwen pral mete yon ti poud goya ladan l, paske mwen menm m toujou di nou, lè m ap fè manje m pa use magi, m use bagay ki pou fè bagay la gen yon ti gou sèlman. Ok, kounye a m ap fè bechamèl mwen an, pou l ka gen yon ti gou, ou konnen tout lè w ap fè yon makawoni, fò makawoni an gen yon ti gou ladan l. Kounye a bechamèl mwen an fini. Nou wè jan m fè bechamèl la? M pa fè l di, m pa fè l twò dlo, li pa gen boul ladan l. Men ni wè, m pa fè l avèk grenn pou farin nan fè boul. Lè n ap fè bechamèl, pran san nou pou nou fè bechamèl la, pou l ka soti menm jan avèk pa m nan. Kounye a la, m pral fini, m fini bechamèl mwen. Kounye a, m pral fè melanj makawoni an. An nou gade a. Kounye a m pral fè melanj mwen avèk makawoni m. Men sa m fè, m vide makawoni an. M mete yon pe makawoni. M mete yon pe makawoni nan plato m. Epi kounye a m pral mete bechamèl la ladan. Wè, men bechamèl mwen. M pa fè wè kijan bechamèl la sòti. Li pa dlo, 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 li nòmal jan pou bechamèl la ta ye. Nou wè? E m pral fè l pwochèn fwa. M pral fè l, m pral montre nou nèt kòman pou nou prepare yon makawoni gratine. Kounye a m. m pral mete vyann moulen an ladan. Premye pati a, ou brase tout pou l kapab, pou vyann moulen an ka byen antre ladan. Sa se premye pati a. Ou brase tout avè l. Si w pa gen anpil vyann, e sa fè m moutre nou ni konsa. Ou brase tout ansanm avè l. Sa se premye pati a. Ok, nou pati pou dezyèm pati a kounya. Sa se dezyèm tranch la. Dezyèm pati a. M wè sa m fè, m mete yon ti bechamèl ankò sou li. M pa fè melanj ankò. M mete yon ti bechamèl. Makaroni sa depi sou lèl, nou wè kòman makaroni an ye kounya. Makaroni an tou gou. Paske depi sou preparasyon an ou wè makaroni an tou gou. Kounya m mete bechamèl kouvri makaroni an. Nou wè sa m te fè nan premye kouch lan. Bechamèl la tou li tou gou tou paske li gen bon gou. Se avèk lèt li fèt avèk tij. M te moutre nou ni deja. M kouvri tout makaroni m nan avèk bechamèl mwen an. Wè li? Ok. Kounye a nou pral mete vyann ankò sou li. Sou vyann moulen an. Nou wè sa m fè? E konsa nou menm nou prepare makaroni nou nou menm. Men ni. Makaroni sa depi w koupe l w ap manje l. Ou pa ka, si w fin manje yon plat, w ap manje yon dezyèm. E fè cho. Ok, kounye a sa se dènye pati a. M pral mete rès makaroni m nan. Sa se dènye pati a. Ok, nou wè. Sa se dènye pati a, men kounye a m pral mete fas la sou li, sou makaroni an. Men sa m fè, gade avè m byen, lè n ap prepare yon makaroni, pou nou di nou te gade Mimi Cooking, Mimi Cooking moutre nou fè resèt yo trè byen. Nou wè sa? Sa se fas mwen an m te prepare, nou pral wè resèt la. Nou pral wè videyo a talè konsa. Nou pral gade videyo a. Al abòne a chanèl mwen an. Epi tout videyo ki, tout resèt mwen lage, n ap wè yo. Kounye a sa se makaroni mwen. M gentan mete fou m chofe pou 30 minit. Epi makaroni an pral fè 90 minit anba fou a. Ok kounye a makaroni m nan fini. Depi sou jan nou wè makaroni sa, nou wè makaroni an deja gou. Kounye a mwen ouvè fou a, m mete fou a sou 300. Epi mwen mete l cho pou 30 minit. Kounye a makaroni an pral fè 90 minit anba fou a. Depi n ap fè makaroni, toujou chonje kite l fè 90 minit anba fou a. Nou wè jan makaroni an bèl, nou wè jan l byen soti. Abòne avèk chanèl mwen an, nou pap pèdi anyen. N ap toujou wè bèl resèt, bon resèt, bon gou. Si m t ap bay chanèl mwen an yon non, se bon gou m t ap rele l, bon resèt. Paske bon resèt makaroni mwen fè pou nou, ok. M pral mete l anba fou a kounye a. Mwen kouvri makaroni an kounye a. Paske fò w kouvri l pou w mete l anba fou a. Kounye a m pral mete l anba fou a. Ok, kounye a mwen gade m wè l fè 3 zè 46. Egal mwen bezwen 90 minit pou mwen pou makaroni m nan bon. Kounye a m ap pral nan makaroni an avèk 4 è 36. Ok, m pral mete makaroni an anba oven nan kounye a. anndan oven nan kounya. Ok, sa se makawoni mwen. Mwen mete li pou 90 minit. Makawoni m nou wè kòman l byen soti. E mwen prepare makawoni an byen pou nou wè. Pwochèn makawoni m ap fè, pwochèn videyo makawoni m ap fè, m ap fè l live sou Facebook pou nou ka wè tout preparasyon yo. Tanpri abòne avèk chanèl la. Si nou abòne avèk chanèl la nou pap pèdi anyen. N ap toujou jwenn bèl videyo, bon gou, bon ti makawoni. Kounye a sant makawoni sa tèlman santi bon la, si nou ta wè l la, nou t ap manje mezi nou kapab. Enjoy nou, manje, epi m ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Ok, bye bye.